la, jodi a m pa sou anyen menm. On jounen, on move jounen pou mwen, mesye. E talè la, ou wè medam yo pull up sou mwen la. Pa de twa m gen. Lòt la ekri m la, li di, oh, li bezwen kòb. Talè la, ou tande li di, oh, si w pa ban m kòb sa a, dja nou pa ansanm ankò. E m pa ka pa bay. M ap fè yon ti pull up la. Jodi a, sa fè m vin chita la menm pou yo pa wè m. M ap fè yon ti koze toujou. Ah, depi maten m ap chache mawozo a m pa ka wè l. Kote l ale? Jodi a fò m rache yon kòb nan men l kanmenm. Kanmenm, kanmenm, kanmenm. Oh, Baby, ou menm m te bezwen la, m te vin kote w. Depi maten m ap chache w, kote w ye konsa? Cheri, la anndan lakay la, la m santi m pa. Mwen gwo jodi dimanch la, m bezwen kòb pou m al bwè byè wi. Pa fache, pa fache, mwen vin chita, chita, chita. Ou vin la menm salye w pa salye m menm cheri. M te sa, m bliye ou fè m fache, depi maten m ap chache w m pa ka wè w. Cheri, ou gad tande, ou pa ka fache avè m, e mawon m ye, ou deja konnen. Mwen menm gwo jodi dimanch la, m bezwen kòb m al bwè byè. Sa vle di kòb menm ki enterese w, sa vle di mwen m pa enterese w? M pa di sa cheri, m pa di sa men depi m maten m ap chache w, m ap pede chache w, m pa ka wè w. Kote w ye konsa cheri? Cheri, si m pa ba w kòb on jou, ou pa ka kite m pou sa non. Ki kote w ye konsa? M ap chache w, m pa ka wè w. M konn ba w kòb bebe, antouka pa fache, pa fache cheri. Sa vle di konbyen kòb ou bezwen la menm? An, pou pi piti ban m 500. 500 pèso? Wi, 500 pèso. Ah, jodi a ou pa mande m anpil non, sa k pase? Ou konnen. M ap wè pou sa, m ap fè w kado 1000 goud. Men, Baby, pwomèt mwen ou p ap janm kite m. M ap ba w 1000 pèso. E moun konnen bèl madanm mwen ye, fò m ba w kòb. Ou konprann? M ap ba w kòb. Men pwomèt mwen ou p ap janm kite m, cheri. Non, tout tan gen kòb, m p ap janm kite w. Pa gen istwa.